Nèg sa ou wè k nan men w lan, m vle pran l e m ap pran l jan w vle a. Se vre cheri, ou p ap kapab non, paske wè nèg sa se nèg dous mwen li ye. Ah bon? Ebyen l nèg dous ou, l ap vin nèg dous mwen. Enposib cheri. Wè foure sa nan kran ou cheri. Foure sa nan kran ou. Jan w vle m pran l lan, m ap pran l konsa. Li p ap kapab non, sèl si w ap pase sou zantray mwen, di m non. Bat pou se pa ou k pèdi. Wè si w renmen lavi w, si w renmen lavi w, mete kò w de kote. Tande? Hey! M p ap ka rann ou sèvis la cheri. Nèg sa se pou mwen li rele m chèmèt chèmètès. Ok? Al chèche yon lòt kote pou grate. Chérie, on va voir. Match la nou de, n ap wè kiyès k ap ganye, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m ap ret tann ou, mwen se ou. La fè fre. Kèt mesye. Bagay sa kòmanse domine m twòp. M pale avèk Angelina, li pa twò dakò avè m. Kèt, ban m eseye rele Tama non. M ta fè l vin la epi m ta pale ansanm avè l, li ta ban m kèk konsèy kòm m konnen on bon ti sè legliz li ye. Ban m eseye rele Tama. L ap sone. Alo, kòman w ye Tama? Kote w ye la? M bezwen w ijan wi. Vin kote m ma chérie, m gon bagay pou m esplike w. Bagay la ap domine m, ou konnen se sè m ou ye fò m pale avèk ou. An ou te tou pre m nan? W ap rive sou mwen nan de twa minit. Ebyen dakò ma chérie, m sou ti plas la m ap tann ou. Kote w te wè m avan yè a? Dakò ma chérie, m ap tann ou. Tann Tama la. Esplike l bagay ti gason sa k ap ban m pwoblèm konsa. Dat Tama di m l ap vin la, m poko janm wè l. Antouka m ap tann li, l pa ka pa vini. Chaje mesye. Gade tifi sa. Oh oh hey! Limena sou mwen. Madanm. Koko, ou genlè kite sè levanjil. Ah, kite levanjil pitit, sa k ka fè m kite levanjil? Kòman w fè fre konsa sè a? Ah, sè m nan, ou konnen kay la m pa ka peye l. M t al tcheke yon predikatè legliz la m wè si l te ka ede m. Ou oblije mete w fre konsa. Ah, m oblije met pantalon sou mwen. Oh non, m pa nan bagay konsa, ou konnen. Bagay legliz, nou pa rive jis la. Tèt chaje sè m. Apre sa, sa w regle menm? Anyen menm cheri, w ap fè pwogram ou gwo vant. Ki bò sa sè mwen, ou konnen. Kot mesye w? Li pa la, pa pitit mwen lòt bò wi. E Sony w bèl konsa, malgre fi a gwo vant li bèl konsa. Kèt, tap tande la menm la ka yon bèl ti pase la mesye. Waw, bèl ti zanmi ap vin la map kwè si l ta fè ti pale avèm mwen si lap tande. Bèl ti moun. Pale silvouplè. Salut. Kòman w ye? M anfòm, mwen santi w menm? Trè byen. Waw. M vrèman, depi talè a m kanpe la m te bezwen moun pou m te fè ti pale. Men w ap vin sou wout mwen. Se poutèt sa w kanpe m sou wout mwen? Pa jis sa cheri. Avèk yon lapli konsa? Pa jis panse l konsa, men m son imen, m son imen, l ap fè lapli, m nan lapli w ladan l tou. Ebyen di m sa w ap di m serye a. Poukisa w sètoblije fache konsa? Paske mwen prese, ou pa konn pran ti moun pou pale pou, avèk yon lapli mwen prese. Jis ou pa bezwen minimize m de tout fason sa yo. Sa ap deranje w si w pataje kowòdone w avè m? Oh. Se poutèt sa w te rele m la? Wi, se jis sa. Sa pon pwoblèm? Gade w gade w. Yon fanm byen kanpe tankou m, gade w. Ou kanpe a pye mwen. Imajine w ta gen yon machin. Enben fò w rele sou kò a wi sèm. Yon gran fanm ou ye vre, konbyen se nan men w yo ye? Pe banm baw istwa, m pa rele w pou tout pale anpil sa, paske ou menm ou pa janm vin lakay moun. Sa w konnen m pral di w? Pale avè m non sèm. Yon ti patnè lotrejou m kwaze, epi m ap di ti patnè, men li pa lèd, bo ti gason. M tèlman fil ti gason an, m menm bliye si m te gen mari m. M ap pale avèk ti gason, ou konnen ti gason an sou kanpe, sou fè enteresan, l gen mennaj, li patati l patata. Men ou gen mari tou? M gen mari tou, men èske sa ka enpeche m santiman m pou yon lòt moun? Li gon anpèchman paske w gen mari. Non, l pa anpèchman, cheri. M renmen l. Fò w konprann. Ou pa gen san? M gen san, men w konnen w gen mari, li menm li gen mennaj, si l mete w alèz, ou pa sipoze pèsiste l. Ma chérie, laisse te dire. M rele w la, paske m konnen se bon zanmi m ou ye, e non plis tou se timoun di Kris, sa vle di se pou ka ban m bon konsèy pou m konn kisa pou m fè. Donk se pou sa m rele w. Bagay la boulvèse m, men m kòmanse mèg pandansetan mari m ap voye kòb pou mwen, e pa lajan m pa genyen. Se sa bon pwoblèm mwen, ou dakò? E kisa w ap fè nan ka sa a? Kòm li gen mennaj, li pa ka avè w, sa w ap fè? M ap bat pou m posede l kanmenm. M te mèt te pase pa maji. Kwa? E m gen plan pou m fè kidnape ti dam nan. Mais t'as perdu la tête. M pa pèdi tèt mwen non. Mais tu ne te souviens que tu es mariée? Oui, je suis mariée. Ça, je le sais, ma chérie. Mais je l'aime. Tu l'aimes quoi? Tu as déjà un homme dans ta vie. Ou arrête de me dire que je suis déjà un homme dans ma vie, ok? Je l'aime, je l'aime. Et je veux la battre pour que je la gagne. Et alors, tu vas tuer cette fille? Je sais pas. Mais ma chérie, laisse-moi te dire une chose. Ou sonje istwa David la, yo rakonte l nan Bib lan, ke akoz li te pran Batcheba, li te voye tiye Uri nan lagè. Ou pa wè valè bagay Bondye te fè l? Ou pa wè menm pitit li te leve kont li? Pa bat pou sa w ap fè a pousuiv ou tande. Pito trankil. M ka konprann sa w di m yo wi, men fò m posede l. M renmen l. Men, ou pa ka pran sèl ti grenn pa l la. L ap vin renmen m kanmenm. Sa se sur. Tande ma chère, sèl konsèy m te ka ba ou, damou mari w tande. Kite, kite, kite ti nèg la pou madanm li ok. Ah, nou ka chita la. Di m non, apre sa ou te pale avè manman l? Wi. Sa l te di w? Di m konsa y ap voye kòb la pou mwen e avè zanmi l lan nan machin. Samdi. Samdi? Wi. W ap tou achte tablèt la? M kwè sa. W ap ban m pi fò nan kòb la? Oh. Oh. E a gran fò m ye? Wi. Ou sipoze ban m pi fò nan kòb la. Ok. Bon, sa. M ap achte de tablèt pou ou, met sa kote. Wi. Ou renmen? Wi. Pou konbyen tan? Avèk ou. Avèk mwen? Wi. Ou ta ban m yon woulib pi devan? Pa jis jije de sa. Pa jis gade yon moun sou aparans konsa pou w minimize l. Sa k di w m pa gen yon machin? Nan tan di sa. Sa k pwovoke m pa genyen l? Kote w kanpe a la? Imedyatman m kanpe m pa genyen l. Poukisa w jis jije de sa? Se pa sa ki esansyèl. Lanmou m ap ofri w la ka plis pase tout sa yo. Siteplè, fè sa pou mwen. W ap fè sa pou mwen? Ou pa gen lajan, m pa wè kòb, se pou t ap vide kòb sou mwen. Gade yon fanm byen tankou w, kanpe byen konsa, gade yon dach konsa. Lanmou an premye cheri, lajan apre. Oh lanmou an premye, lanmou ka manifeste san lajan? M pa jis di w sa, men m pa ka aprann di bonjou sèlman pou m te gentan ap lonje lajan ba ou Ebyen dja nou deja renmen. Di m non sa w ap di m nan. Nou deja renmen. Nimewo telefòn mwen, m pa gen telefòn deja. Pa di sa cheri. Konn yon fenk ap di m gade yon fanm tankou gade w gade pa jis di sa. Ou pap ban mwen l? M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Imedyatman ou pa gen telefòn. Èske sa ap deranje w pou m ka pran yon ti randevou pou n kanpe la ankò? M ap vin ak yon telefòn. La pou kanpe ansanm avè m lan? M jis di w m ap tann ou la. Oh non, desann vizaj mwen twòp. Pa desann vizaj ou. Omwen ou ta envite m nan yon ti ba, nan yon ti pou m al manje kèk ti bagay. Pa di m ap kanpe la avè w, m di m ka tann ou la Gen plas. pou yon telefòn. Gen plas anba pye bwa yon plas sa ye? Ebyen ok cheri, ou pa bezwen pran sa mal. Wè si m pat gade anlè syèl la, sèlman konn sa m tap fè w la. Imajine w m sou wout mwen, ou vin kanpe m la. Tout sa pa ta bezwen cheri, poukisa? Sa w fè m la menm? Pa gen pwoblèm cheri, lanmou ki koz. Pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa k depan de mwen, m ap rekipere w kanmenm cheri. M p ap ba w manti. M renmen w, fò m rekipere w. Si se lajan, lajan pa ka bloke m, m ap rekipere w. Mwen menm. Si m te konn se pou sa w te rele m, e m pa t ap vini. Ou pa t ap vin kote m? Non, m pa t ap vini. Ou serye? Non, m pa t ap vini. Ok, ma chère. M ba w bon konsèy. Lès tonbe tande. Damou mari w epi li menm l ap damou mari pa l. Kite, kite, kite ti nèg la nan lari an pou madanm li, ok? M ale. N ap wè. M byen ale ma chérie. M te kontan wè w. M te kontan wè w tou sèl. N ap pale? Ok, tizan. Fò n pale wi. Ok. Ou rele moun nan pou di l pou esplike l yon bagay kounya l ap vin pale w de David sesi sela pou di l ou renmen yon nèg l ap vin pale w de m gen mari m pa t konnen m te gen mari e sa k fè m rayi rele sè legliz sa yo yo toujou pran pòz yo fran epoutan manti men bwa pantalon l sou li bwa grèf li nan tèt li sot kot predikatè sot dèyè lajan kay se mwen se yo tou. Sa w te manje jodi a menm? Konflès ak lèt. Ak lèt? Wi. Ok. Oh, Sa gen zanmi? Ou tout kote menm. Chaje, sa gen anfòm? Wi. Sa k ap fèt menm zanmi pa m? Ah, ou konnen menm toujou menm pwoblèm yo k ap fatige m menm. Sa w di m la menm, toujou menm sa m konnen toujou menm. Ya man. Poko jere bagay sa toujou frè m. Ah monchè lòt fanm, fanm gwo vant m ap pale w de li a menm. Gwosè pil vant li menm. Li vin pandan m a mennaj mwen menm, li vin fè m sezi menm, parèt menm, san m pa t atann sa menm. Yo, debou sa e ki gen jis sa frè m. Yo, lè m wè sa menm, li do m vire bay, m kite yo ap pale menm, m pa konn sa yo te vle. Jiska nou jou m poko janm ka tande mennaj mwen. Ou pa fè anyen nan ka sa ou just vire do? Anyen menm frè m. Ah monchè frè m, gon grenn bagay pou te fè ki te pou pi senp menn. Sa l ye la menm? W ap pale avèk mennaj ou, moun nan vin parèt. Ou menm ou vire do w ale ou kite yo toulède kanpe. Ou pa konnen youn te ka touye youn? Ah menn, sa pa, ide sa pa t nan tèt mwen menn. Kounye a sa w fè menm kounye a? Sa m fè anyen, m ap rele, m pa wè yo, ou konprann? Gon grenn bagay pou fè frè m. Èske dam gwo vant lan ou di an, èske ou pa pale avè l ou pa ba l nimewo telefòn nan? Nimewo telefòn mwen kilè menm? Monchè, ebyen ou k fè sa tou menn, ou k lakoz wi menn. Ou pa panse si w te gentan ba l nimewo telefòn nan li te konn pale avè w souvan li t ap kite w repo, ou t ap alèz a mennaj ou? Yo, m bay sa vag menn. Apre sa menm, m ap tou fè vi w seliba. Oh! Ouf! Kèt mesye! Gade yon rèv! Kot telefòn mwen? Oh! Epa m ap pede reve ti gason sa nan dòmi an. Kèt mesye! Ouf! Pa konprann rèv sa menm non. Talè. Ban m al rele kòmandan Ti Bab pou m ka m ka esplike l kèk bagay. Ouf! Maten m soti nan lari a, lari a pa bon menm non menn, m pa kwaze yon kliyan menm menn pou m fè yon monnen menn. Lari sa soti pou dlo m wi menn. Gen kèk kliyan k konn ban m vre menn, m gade m wè pa gen okenn kliyan k ban m vre menn. Lari a vin fatal wi menn, prezidan sa pa bon menm pou mwen non menn. Kèt mesye, kiyès k ap rele m la? Non menn se li baz, sa Richard di la yo, an pasan pandan wap di sa la menn, sot kwaze avè yon fanm la baz. Kibò? Sot kwaze yon limena la kap fè dèyè a la zanmi. Yo lèm diw sa menn, manzè tèlman enterese m. Ooh. Men m pap baw manti frèm, manzè yo men gon grenn bagay manzè dim li renmen nèg ki gen lajan bagay, ou konprann sa m diw la menn, nèg ki gen machin bagay menn. Ah monchè menn, men sa pou fè menn, ou lwe yon Uber menn, epi w vire avèl menn. Fin pale. Avè moun fin pale nèt wi papa. M kontan sa wi men. Tou lage men. Ebyen pa gen pwoblèm non men. Nap pale men wi. Fò jere ba yo wi papa. Pa gen pwoblèm frèm m lage. Ok. Ah. Nan tande. timoun yo ouvri tele a. Oh, gad feyton sa mesye. A pa yo renmen avèm nan. Antouka, banm rele kòmandan ti bab. Ti bab? Ay m pa ta pete ap fè vye rèv sa yo sou ti patnè a konsa. Alo kòmandan. Sa k gen la ti bab? Sa. Alo Katou, Katou cheri sa k ap fèt? Sa k gen la? Bon apa w lage baz nèt m pa janm wè w ou pa janm pale avè m? A m bezwen w, m bezwen. Oh ou bezwen m? Sa k pase? Epi mwen menm pou m ka jwenn avè w. Si e kote w la pou m desann nan baz pou w di m. Non se pa bagay n ap ka pale nan telefòn. Wi jan w wè m di w lan. Ya m lakay mwen wi. Ah demen si Dieu veut. Se sa Jeff fè m. Jan m te renmen Jeff, pou kounye a Jeff ap twonpe m, e pa mwen li ta fè sa, li ta fè yon lòt moun sa. Al sanwont, talè l ap wè vin mete pye sou pòt m nan, m ap benyen ansanm avèk yon gwo degi. Pa gen pwoblèm, demen si Dye vle, m ap chache jwenn ou. Mande pou m ka regle tout bagay pou ou. Sou demen si Dye vle. Ebyen dakò lè m vini na fin konkli tout bagay. Na fin pa. Ebyen tchaw tchaw. Kòm nou dizon demen si Dye vle, demen si Dye vle, pase kote m n ap regle tout bagay. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Oubyen m ka. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Bon, m sot rele kòmandan Ti Bab la. Fòk li renmen avè m. Demwazèl sa si l pa vle poze l, mwen fòk mwen fè l poze. Ban m antre m al regle yon bagay. Kiyès moun k ap frape pòt sa la? M deja fache pa janm ap vin abiye m la. Se ki? Mwen menm. Mwen menm nan pa gen non. Jeff. Ki Jeff sa? Kisa w fè sa la? Ou te di w pa t ap ouvè pou mwen? Non. Bon, kisa m gen avè w? Lòt fanm. Ou gen lòt fanm? Wi. Kidonk, m kanpe deyò a, m fè nenpòt 2 zè tan m ap frape pòt la, ou pa ouvè pou mwen? E alò, sa w te panse? Waw, e ou imajine w depi 2, 3 jou sa m pa pale avè w la, kijan m santi m? Sa fè tou sa di m ou konn yon bagay Jeff, li pa enterese m. S on sèl ti bagay m te ka fè pou ou, fout ou deyò anndan kay mwen an, oke? Ou serye la? Wi. Si w santi w pa kapab Jeff, ban mwen yon sèvis sa, ban mwen ouvè pòt la pou ou. Pou deyò anndan kay mwen an, pou al jwenn fanm ou an, oh! Sa vle di w serye avèk sa w di a la? Wi, ban mwen yon sèvis sa cheri, paske w konn madanm ou pa nan rans. Sa vle di ou mete m deyò? Wi cheri, babay. Bòn chans. Bòn vi ale.